Zanmi m, kòman nou ye? Mwen pote videyo sa pou nou zanmi m. Mwen panse l ap vrèman enteresan paske gen anpil moun ki toujou ap bat pou yo mete yon videyo sou stati yo ki long ke yo pa ka mete l. Mwen pote videyo sa pou nou jodi a ki se kòman ou kapab mete yon videyo ki long sou stati w. Mwen panse videyo sa li menm l ap enterese anpil moun paske gen anpil moun ki t ap mande m kòman ou ka mete yon videyo tou long sou stati w. Ebyen se videyo sa menm mwen pote pou ou jodi a zanmi m. Swiv videyo a de A a Z pou ka swiv tout etap n ap pase pou ka konn kòman pou fè sa jodi a zanmi m. Nou menm nou la pou nou fè w konnen tout sa ou pa konnen zanmi m. Ebyen zanmi m, deja mwen mande w si w potko abòne, fè sa kounya la zanmi m. Men kijan pou abòne zanmi m. Epi w ap klike men w sou tout. Mèsi zanmi m paske w fè sa, n ap antre dirèkteman nan videyo a. Ok zanmi m, jan ke mwen di a pou nou fè sa, n ap prale sou WhatsApp, men m ap di nou byen zanmi m, opsyon sa li menm li pa pou WhatsApp Messenger ni Business, se pou WhatsApp modèn yo ye tankou Delta, JB, mwen menm WhatsApp m ap itilize a se WhatsApp JB, ou menm ki ta renmen genyen WhatsApp sa, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou zanmi m. Ou ka itilize WhatsApp sa, se yon bèl WhatsApp li ye, li gen anpil bèl opsyon ladan l zanmi m. Ok, n ap ale nan 3 ti pwen anlè a la. N ap ale nan JB setting. N ap ale la nan home screen. Epi la n ap ale nan status. Ok, epi n ap desann. Lè nou rive la, n ap wè 5 minit status, n ap aktive sa. Epi la nou fini la wi zanmi m. Sa vle di lè w te mèt bezwen mete nenpòt videyo ki long sou stati w la, w ap kapab mete l zanmi m. Sa vle di se yon bèl videyo mwen te pote pou nou jodi a. M ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la zanmi m pou w pa rate pwochèn videyo k ap vini sou kesyon teknoloji. Nou la pou n fè w konnen tout sa ou pa t konnen zanmi m. Pa bliye abòne zanmi m, n ap kwaze nan yon lòt.